Kote nou, kote nou, kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou nan kay la, nou antre. Jodi a se wikenn, samdi, tout moun chita lakay yo, sa ki al travay, ale travay, sa ki sou entènèt lan, y ap pale, y ap ranse, pèmèt mwen di w, sa ki sou entènèt lan, antouka, pou di bagay serye, sa ki devan liv yo, tankou mwen menm, ki devan liv mwen k ap fè lekti, sa ki, paske m fèk leve, a 7 è m fèk leve, donk, rezon ki fè m fèk leve, se paske m te dòmi trè ta, m te gen yon pakèt bagay pou mwen te fè, donk, mwen fin fè yo, m te fini trè ta pou biznis mwen, epi mwen leve apeprè 11 è, epi m pran yon ti manje, epi m kòmanse li. Mwen twouve yon liv ki vrè, pandan m ap li, m jwenn yon liv ki vrèman enpòtan. Epi m di liv sa, fò anpil moun ta li liv sa. Moun, fò w aprann gen lespri ki rich. Lè w gen lespri ki, lè w se yon moun ki gen lespri ki rich, sa ap pèmèt ke ou pwogrese nan vi w, ou pa janm panse ke moun ka rayi w, ou pa janm panse moun ka fè w mal, ou jis ap batay pou sa w kwè, w ap goumen pou sa w kwè, epi w ap vanse, epi rèv ou, w ap reyalize rèv ou. Donk, m pa konn konbyen nan nou deja, donk, ki moun abitye di sou yo, men ki pa teni kont de sa moun ap di sou yo, ki jis fokis sou rèv yo, epi pou ke yo avanse. Donk, se konsa, sa ki trè enpòtan, chak moun, mèsi, Wilmore, paske ou follow mwen. Donk, m espere ke sitôt ke mwen desann, m ap remèt ou, m ap remèt ou abòne a. Donk, sa ki enpòtan, se bay tèt ou valè. Lè m di bay tèt ou valè, se pa kite moun bay tèt ou valè pou ou, paske valè, ou pa kwaze sa nan mache, e se moun ki konn valè ki bay moun ki gen valè, valè, hein. Donk, se kòman ou menm pou bay tèt ou valè, se edike, edike tèt ou, pèmèt tèt ou mennen w kote kò pa ka mennen w, sa fò wi. Envesti nan tèt ou pou ke tèt ou kapab mennen w kote kò pa ta ka mennen w. Sa trè fò. Donk, gen moun ki prefere envesti nan kò yo, envesti nan, men yo pa envesti nan tèt yo. Yo pa panse ke gen kote se tèt yo ki kapab menm pèmèt yo rive kote yo ta dwe rive. Donk, sa ekstrèmeman enpòtan. Ou menm ki se jèn, ou bezwen fè siksè, ou bezwen fè pwogrè. Ban m yon segonn ankò. Ou bezwen fè siksè, ou bezwen fè pwogrè. Ou pa gen lòt bagay pou fè, se aprann envesti nan tèt ou, epi pou ke tèt ou kapab mennen w kote ke kò w pa ka mennen w. Donk, a sèt efè, nou toujou di ou ke se pase anpil tan nan li. Li, lè w li, ou aprann anpil. Ou jwenn anpil sekrè ki nan lavi. Gen de bagay ke moun pral di ou, ou p ap bezwen moun di w li. Lè sa w ap gentan konnen, ou te kiltive. Dayè, tout konesans chita nan liv. Doktè a se liv li li, li vin doktè, avoka, ensi tout lòt pwofesyon ou konnen ki te kapab egziste. Donk, se nan liv yo twouve, yo jwenn sa. E se biznis, plan pou bati biznis ou an. Ou te genyen depi tan. Petèt ke ou ta pa janm jwenn yon moun ki te ankouraje w, men si w ta jwenn yon moun ki ankouraje w, m ba w garanti ou t ap jwenn kote pou pase avèk pwojè sa. Donk, a sèt efè, mwen konn lè mwen monte live, mwen pa monte, m pa vin fè anpil tan, mwen jis gon ti bagay m ap di ou, ke aprann, aprann li. M gen plizyè liv, m te ka di w, m te ka ankouraje w pou li, paske liv sa yo se liv ki rann ou toujou rete pozitif, se liv ki toujou rann ou rete fokis, ki fòme mindset ou, ok? Donk, fò ou gon mindset ki pozitif ou menm pou ka avanse. Bye bye.